Salutations à nous toutes ki branche El Badjo Show. Non pa m se El Badjo. Yon lòt fwa ankò, se yon plezi pou mwen kapab pote pou nou ti pale sa, ti koze sa ke n ap fè antre nou. E rezon ki fè ke mwen monte fè ti pale sa, se paske gon bagay ke mwen remake k ap pase nan sosyete a. E anpil nan nou jwe ipokrizi ladan l. Se kisa ke l ye? Se poligami. Ok, e poligami se yon sijè tabou nan sosyete nou an, spesyalman nan kominote nwa lan, malgre ke se yon bagay kiltirèlman, ADN-man ki lakay tout nèg nwa, men nou pa vle pale de li paske nou still rete nan sistèm oksidan an, asavwa monogami. Se pa pou san rezon n ap remake ke ras ki plis divòse nan mond lan se laras nwa. E relijyon ki plis bay divòs se moun ki kretyen yo, se pwotestan yo. Paske anpil nwa pwotestan, yo pa sensè avèk tèt yo, yo pa lwayal avèk kilti yo. D'où la rezon ki fè ke anpil nan yo toujou ap, jan yo di ankò a, yo chite. E kote ras la, paske ras nou an se yon ras ki kwè nan poligami, ki koz ke anpil nan nou vin ap divòse. Men pandan ke n ap di sa tou, pandan ke moun yo ap di yo pa renmen poligami an, n ap remake gen anpil fanm ki renmen avèk mesye marye yo an kachèt. Yo fè 1 an, 2 zan, 6 mwa, 3 zan avèk yo. Ou konn poukisa? Se paske relasyon an rete sekrè. A la minit ke relasyon an ka pran lari, yo pete koken. Donk sa vle di kèlkepa, poligami an toujou fèt. Paske sou 10 nèg nwa k ap viv, se on sèl. On sèl ki pa gen plizyè fanm. Apre sa, tout lòt 9 gason yo, chak nèg yo gen yon ti mennaj sou kote. Swa yo gen yon zanmi ak benefis, swa yo gen yon moun y ap plumen, ap depanse pou li, gen yon fanm kanmenm andeyò de madanm yo, ke y ap jwi ansanm avèk li nan tout sans. E yo menm fè mizik sou sa, madanm marye, fanm deyò pi dous. Se paske gen yon tretman ke fi a deyò l bay mari a, ke madanm lan pa bay. Paske se 2 moun diferan. M konnen ke sa m ap di a la p ap temwanye grandè anpil moun wi, men fò m bay verite a. M panse ke li lè li tan pou nou fini ansanm avèk ipokrizi sa a. Paske si ou ka aksepte rete an kachèt avèk yon mesye marye, donk why ke w pa hey, a vive voix di ke ou se mennaj mesye entèl ou ankò ou se dezyèm madanm mesye entèl. Gen fanm ki fè l tou, men li ra. Li ra. M panse ke sijè sa a se yon sijè ke nou dwe kòmanse pale de li, si ke nou vle konsève e plis fanmi nwa ini nan sosyete nou an. Paske gen anpil moun ki ap fè dezòd deyò a, se paske yo pa alèz. Yo bezwen epanouyi yo. Donk, si w se yon moun ki sansib pou relasyon pa w la, m panse ke moman an rive pou w kapab fè jump lan. Moman an rive pou w kapab fè dyalòg la, konvèsasyon sa, ki pou pèmèt ke youn nan nou epanouyi. Li pa fasil pa rapò avèk edikasyon ke yo ba nou an. Yon edikasyon ke yo fòse nou, yon edikasyon ke yo enpoze nou. Paske edikasyon sa ke yo ba nou an, fè nou bliye kiyès ke nou te ye dan le tan. Nou se de ti dye, akoz de la Bib, akoz de la relijyon, nou pè repete mo sa. Pandan ke nou di, nou fèt a limaj de Bondye, sa yo di nou an. Donk, si chyen an fèt a limaj de chyen, li son chyen. Chat la fèt a imaj de chat la, li son chat. Men poukisa mwen menm ki fèt a imaj de Dye, m pa ka yon Dye? Pwotestan p ap dakò. Donk, wè kòman ipokrizi ap mache. Donk, mwen menm, mwen lanse deba a. E m panse ke si nou bezwen gen plis, abone a paj la, like videyo sa, epi m ap vin avèk plis enfòmasyon. Paske jounen jodi a la, deba a lanse. Ann nou fè l avèk respè, avèk anpil agiman, epi pou nou kapab kontrekare ansanm avèk metòd oksidan an vle enpoze nou an. Non pa m se T.L. Badiou, e se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab pataje ansanm avèk nou ti bout pale sa yo. Ayibobo, enjoy!